Salut tout moun, ankò yon fwa byenvini sou chanèl Timoun H la. Byen, nan pati videyo sa, nou vin montre ou kòman pou w ka libere espas sou telefòn ou nan aplikasyon WhatsApp la. Dèfwa, moun nan konn gen entènèt, li anvi voye yon mesaj WhatsApp, yon voice, li pa kapab. Kisa k rive? Se WhatsApp la ki twò surcharge. Lè konsa, l al nan memwa telefòn nan, li delete foto, li delete videyo, anyen still pa mache. Ebyen nan videyo sa nou pral montre w kòman pou libere espas WhatsApp ou lè sa rive. Kisa w fè? Ouvri WhatsApp ou nòmalman. Ok. Oh m te twò lwen, ok. Ouvri WhatsApp ou. Kounya la, ou prale nan paramèt. Lè l afiche konsa, sa pral depan de ki telefòn ki nan men w. Ou pral nan utilisation des données et du stockage. Bref. Gad sa m ap fè byen wi. Ok, lè w rive la, ou pral nan utilisation du réseau. Ok. Ou klike ladan l. La, ou wè tout mesaj anvwaye, tout fichye, ni sa w voye, ni sa w resevwa. Ou pa gen ni 2 ni 3 bagay ou pral fè. Ou pral reyinisyalize l. W ap monte, w ap monte pou w rive nan réinitialiser les statistiques. Epi w just peze l, w ap wè tout sa yo gen chif la vin a 0. Mwen menm mwen p ap fè l, paske m poko vle pèdi bagay mwen gen sou telefòn nan, sou konvèsasyon WhatsApp mwen. Ok. Epi tou, WhatsApp mwen pa ban m pwoblèm. M te fè sa jis pou montre w lè ou gen megabay, ou pa ka voye voice, mesaj pa vle ale, entènèt ou bon, se WhatsApp la ki twò surcharge. Ok? Nòmalman, se konsa.